Bonjou, bonswa, se zanmi pa w la, Saga François ki pote yon ti konsèy pou ou pa rapò a sa ke nou wè k ap pase. Nan dènye konvansyon, nou gen nan konvansyon ke pati repibliken an sot fè a, Trump nan diskou li gen yon gwo pawòl li di. Li di konsa ke lè l pran gouvènman sa a, pral genyen yon masif depòtasyon ki pi gwo pase tout depòtasyon k pase anndan Etazini. Sa vle di ke depi se moun ki ilegal, depi se moun ki pa gen papye nan men yo, yo pral chèche w, y ap pouswiv ou. E sitou si w ap viv anndan state ki se state Florida a, ou konnen gouvènè a te gentan pase yon lwa, li di menm lòske yo ta jwenn w ap pote yon moun ki ilegal nan machin ou, li se yon federal e yo ka mete w nan prizon pou sa. So si w gen yon zanmi w, yon kouzen w, yon fanmi ki ilegal, sa vle di gen anpil posiblite pou ke ou ta dòmi nan prizon poutèt sa sèlman. Sa sa vle di? Anpil moun ka vin nan danje. Ki konsèy m pote pou ou? Ou menm ki se yon moun ki Biden, ki te vin sou Biden, oubyen ou gen yon fanmi w, yon zanmi w ke w konnen ki te vin sou Biden, mwen t ap ba w yon konsèy. Mwen konseye w, si w jwenn posiblite, aplike pou TPS tou. Sa k fè m di w sa? Paske Biden wi, li la pou 2 zan. E ou konnen gouvènman sa a, otomatikman, si misye ta pran pouvwa a, otomatikman misye monte, premye bagay li pral fè, se kraze tout pwosès ansyen prezidan sa a, Biden, te fè. Ou deja konnen Biden gen pa nan kous la ankò. So pwogram ke l te mete sou pye yo, gen anpil posiblite pou ke nouvo gouvènman an, si l ta gouvènman Trump lan, cancel pwogram sa. E sa sa pral fè ou menm ki te sou Biden, pwogram nan gen dwa cancel e yo pa renouvle l. E si yo pa renouvle l, otomatikman ou ilegal. E si w ilegal, otomatikman gouvènman sa pral chèche w pou l depòte w. Konsèy ke m ba ou, si w jwenn chans rapid rapid, tou aplike pou TPS pandan ke li available a. Sa vin rann ke paske pwogram TPS la te gentan la, e yo te gentan aksepte l, sa vle di ke gouvènman sa p ap gen posiblite pou l ta cancel pwogram sa. But nou pa konnen kisa k ka pase avèk pwogram Biden nan. E si w vin ilegal, depòtasyon menase w. So, si w gen TPS, sa vle di ke menm lè yo ta cancel Biden, men w ap gen posiblite pou still ka ret nan peyi a, still fonksyone, still gen dwa pou al travay e fè sa w gen pou fè. M p ap kenbe w anpil, se ti konsèy sa ke m te voye ba ou, m te vin pote ba ou pou ke ou te ka konprann, paske yo di konsa ke se jodi k pou di w kòman demen w ap ye. Ou pa konn sa demen ka ye, ou konprann, nou oblije pridan. E si w bezwen nou pou nou ede w avèk TPS ou, e si w ta bezwen plis konsèy tou, ou pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ki se 786 737 26 11. M ap repete l, 786 737 26 11. Oubyen ou ka pase nan lokal nou ki anndan kè Miami, nan 140 60 North West Dixie Highway, Miami, Florida 33161. So, n ap tann ou, rele nou, oubyen pase wè nou pou n ka ede w avèk pwoblèm imigrasyon, oubyen avèk pwoblèm notarye ke w genyen, oubyen avèk pwoblèm taks, oubyen pwoblèm accounting ke w genyen. E si w bezwen èd avèk pwoblèm kredi w tou, nou prè pou nou ede w. Pase wè nou, nou la pou n sipòte w. Se te zanmi pa w la, Saga.